Enfòmasyon, cheri. Te pare sipriz sa pou mwen? Mwen vle pou kite m fè l. Ebyen kòmand la nan men w cheri. Si w bezwen pale avè m. Bezwen pale avè m? Bien sûr. Je vous écoute. Bonjou, w se yon fanm eklere. Poukisa w kite Jackson redwi m a sa a? Mais de quoi tu parles? Pou Jackson ap frekante des femmes de club. Waw, des femmes qui ne t'arrivent même pas à la cheville. Quelle honte! De quel Jackson tu parles? Ton mari, bien sûr, qui d'autre? Oh, jodi a ou enkyè pou sa Jackson ap fè. Tout à fait. C'est un ami et tu mérites mieux que ça, Lucie. Étonnant. Tellement innocente, Lucie. Tu mérites d'avoir quelqu'un qui te donne des fleurs, quelqu'un qui t'admire. Tu comprends? Tu mérites quelqu'un qui peut te donner de l'attention et de l'affection. Èske m janm di w m manke atansyon, m manke afeksyon? Hein? M pa konprann sa w ap di la. J'ai un mari. Un mari qui m'aime, qui m'adore. Et tu persistes? Mais certainement. Certainement. En tout cas, moi, je suis là pour toi, d'accord? Pour te donner plein d'attention et d'affection, d'accord? M konprann. Se sa w konprann. Donk, w ap la pou mwen? Bien sûr. Jackson, mari m la pou mwen, ou pa la pou mwen. Tu veux des preuves? Ou panse m ta pral kwè w, ou annik debake lakay mwen, vin rakonte m yon bagay, epi m t ap just kwè w? Tu veux des preuves? Mais certainement! Ou ka pwouve sa? Très bien. Je t'appellerai et tu verras de tes propres yeux si moi j'ai raison ou si j'ai tort. Et si on doit continuer, toi et moi, pensez-y. D'accord? M gon sis la, wi, man. Ou sis sa? Wi. Ou pral jwe? Wi, m pral jwe. Bon, pandan w pral jwe, jwe pou 500 goud pou mwen. E kòb m gen nan men lan, m apre m ap fè kontwòl la, pou sa w byen lonje men w ban mwen. Bonswa, mesye. Bonswa. Yon enfòmasyon m bezwen la, m si e sèten ke w ka ban mwen l. Yon moun mwen ke bezwen, li rele Bon Kalita, m pa konnen si w ka fè m jwenn avè l. Bon, sa w di m nan pa gen pwoblèm, ou konnen moman kounye a la, moun pa moutre moun kay moun konsa. Moun pa moutre moun moun. Wi, m konn sa. Paske m konnen gen pwoblèm. Fò moun pridan pou moutre moun. Men kisa pou fè bòpè? Bon, se yon bagay m bezwen diskite avè l. Yon bagay ou bezwen diskite avè l, se trè byen. Bon, m ta renmen konnen osijè de kisa. Men, èske m ka fè yon ti chita? Ou mèt chita, se yon bagay ou vin esplike m. Ok. M dwe tande w. Monchè, se apwopo de yon pitit fi mwen genyen, m poko janm rekonèt. Epi, gen yon dam ki rele Asezona ki refere m ba misye Bon Kalita w la. Li di mwen, depi m jwenn ak Bon Kalita w, li ka fè m pale avèk pitit fi m sa a ke mwen genyen an ki rele Sabine. E ou menm, kiyès ou ye? Mwen se Roland Rodriguez. M ap, jis pou w kapab konprann ke se. Ok? Alò, m pa konnen kounye a la si w kapab montre m bon kalite w la. Ou wè Roland Oligues, ou wè pitit moun, se benyen yon bò kite yon bò. Paske Sabine pa m nan, pitit pa m nan, m leve a, se nan bouch moun m konnen l nan peyi Ayiti. Alò, si m vle byen kwè la, se anfas bon kalite w mwen ye la. Wi, se anfas bon kalite w ye la. Epi ankò, se yon zanmi m ki ban m nimewo telefòn li. Ah bon, alò, ou gen kontak Sabine? Si w vle, m ka fè w pale avèk li. Oh, mezanmi, sa yon lamann ki t ap sot tonbe nan syèl la, monchè. Oh! Rele li. Oh, alo, Sabine. Alo, papa. Sabine, sa k pase pitit fi mwen? M gen yon nouvèl pou ou la, Sabine. W ap kontan anpil, Sabine. Se yon sipriz, Sabine. W ap kontan. Ki nouvèl? Di m non. Ou pran nouvèl manman m? Ou jwenn manman m? Esplike m. Se pa manman w, se papa w, vrè papa w la, mwen rankontre avèk li, ki bezwen gen kontak ou, Sabine. Kisa? Ou jwenn avèk vrè papa m? Papi, tèt ou genlè pa la. Èske se paske m kite kay lan ki fè w ap di tout bagay sa yo? Men vrè papa m se ou menm. Papa m konnen se, m pa konn gen, m pa konnen m gen 2 ni 3 papa. Non m toujou papi w, m toujou papa w, men vrèman papa w la, fò m ka fè w pale avèk li pitit fi mwen, ou pa bezwen fache pou sa. Oh, oh mon Dieu. Li rakwoche telefòn nan wi. Ebyen, m ka gen nimewo a? Mwen pran nimewo a non. Oh. Ok, bon bagay. Ok. M pa mete sou telefòn nan. M ap pran li, m pran li. Anben, pa gen pwoblèm non. Ok. Monchè, m remèsye w anpil. M pa konnen ki pawòl, ki mo, ki sa ou ta vle pou m ta ba w kòm rekonpans pou kantite sèvis sa w rann mwen an. Se yon pwoblèm wi pou ta ba w pito. Non monchè, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Se Bondye voye m pou m ranpli misyon sa. M ranpli l, mwen fini. Yon sèl bagay w ap fè pou mwen, kontinye kenbe Sabine nan menm wout la pou l konsidere kòmsi se mwen k ap elve l. Yeah. Angelo monchè, fè rapid menn, oubyen w a pase kote m lakay la, sa w panse? Ebyen ok, ok. M panse nan 2 3 minit ankò si w pa vini m prale. Sa m asire w sa. Ou di m ou la m ba w toujou. Ebyen ok dakò fè sa. Yeah. Bonswa mesye. Bonswa madam. Silteplè m ka pran yon minit silteplè? Yon minit? Men yon minit pou fè kisa? Se jis m gen randevou avèk yon moun, m panse m te gen li sou telefòn mwen, m ap eseye rele l, men m gade m pa jwenn li. M ap rele l m pa ka jwenn li, m gen mesaj pou li. Gade, ban m eksplike w yon bagay. Dakò? Èske w panse ke m ap janm santi m alèz ke ou parèt d'un coup e ou mande m yon minit pandan ke ou konnen sikonstans e sitiyasyon peyi a? Bon. Sa vle di ke m vle di w kiyès m konnen ou pral rele. Ok, ban m eseye, ban m eseye pi pwòch toujou de sa m vle di w la. E mwen menm, ou pa menm rekonèt moun ki parèt sou mwen konsa? Non, se jis m angaje m ka mande w minit. Sa k di w m pa yon kidnapè, bebe? Ou menm kidnapè? Pa di mwen se yon kidnapè. Ou p ap kwè si m di w wi m se yon kidnapè. Bon, ou ka twouve sa dwòl paske pafwa lè w di ke ou se yon bagay moun nan p ap kwè paske w panse se blag. Kidnape moun deja? Bon, la sèl diferans se ke mwen pa konn kidnape moun, mwen ka di w pito ke mwen kidnape yon kè. Ok, pa gen pwoblèm. Wi. W ap ka ban m minit la. Li t ap pi bon ke si m konseye w pito, sa w panse? Paske ban m eseye di w yon pawòl. M pa wè lojik pou yon bèl kreyati tankou w. M panse li t ap preferab ke moun nan li pase al deyò lakay ou olye ke w vin tann li la. Avèk jan peyi sa ap bouje la cheri, ou fè yon moun konfyans pou vin kanpe la, vin ap tann li. Wi, m konnen, men m te gen randevou avè l la. Ok. Bon, bon kòm ou di. Dakò. Men, Sa k ta di sa? E pa di m ap souzestime w. Yon moun. Bon. Non, mwen sonje sa. Ok. Yo souvan di m sa. Gade w ap ban m konsèy. Bon. Ok. Mèsi kanmenm. Dakò. Men te m di w, ou ka ban m nimewo w? Nou ka ret an kontak? Ban m mete l. Ok. Mwen lè w te vle rive. Men a yon sèl kondisyon. Pwomèt mwen w ap rele m chak fwa ke w bezwen konsèy. Pa gen pwoblèm. Ok. Dakò. Ok, non an se? Ti Rasta. Ti Rasta Majesti. E ou menm? Lovely. Rodriguez! Oh, Ti Wowo. Sa k pase nèg? A ba nou. Pa mwen menm pa janm wè w avèk Jackson vin wè m lakay la. Sa k pase la? Ou ta renmen m vin lakay ou? Bien sûr, sa k pase? Li vre? A wi, fè kreten la. Men tande non menn. Ou bliye sa ou menm a madanm ou te fè m? Sa se te jis pou fè fi a plezi menn, kot pwoblèm nan ankò menn? M pa panse m t ap fache pou sa non. Jis pou fè fi a plezi? Ou fè 2 zanmi w wont lakay ou? M t ap gentan ka jere sa. Sa se ipokrizi li ye wi menn. M pa nan bagay sa yo papa. Ou konn sa k fè m ap pale avè w? Ou te ka pa pale avè m tou? Paske ou jwenn mwen la ki fè m pale avè w, men m pa ta pral lakay ou non menn. Fwa fwa aprann respekte zanmi menn. Rodriguez bliye bagay konsa menm. Kòman pou fè bliye lè w se pa moun nan ki te fè m lakay ou mete m deyò lakay ou. Pran la kounya ok. Kreten. Kreten. Rodriguez. Chak chak ap jwe vye bagay ou a menm. Mwen fè w ti prete la. Ok, pa gen pwoblèm. Wi wi. Gon zanmi m nan ki vrèman gon twoub la k ap fatige l, donk li ta renmen gon konsèy men m santi m pa ase mature pou m ba l yon eleman de repons. Donk sa k pase a se ke gon ti jèn nan katye misye ki vin abòde l. Donk misye chwazi ede ti jèn nan men mwayen nan fò jèn nan fè yon djòb sal pou li. Kòman djòb sal la? M pa konprann. Djòb sal? Kòman sa djòb sal la? Kòmsi pou l fè l lave lakay li oubyen pote pou li, bagay sa yo? Djòb sal sa Rodriguez. Djòb sal sa tankou li pa gen pwoblèm pou l pwodui misye pou l bagay li, men mwayen nan pou misye touye yon moun pou li. Yeah mesye! Sa w panse de sa menm? Nèg sa non sèlman l son di. Se pa moun pou kanpe pre l menm non papa. Pou yon jèn al mande yon moun yon konsèy pou l pwodui l. Pa gen misyon k pa fasil pou mwen depi e pou mizik. Epi pou pran l pou devye l pou fè l al tiye moun. Ah monchè. Nan sans sa w tou ou gen rezon men fòk mwen kanpe lwen misye, fòk mwen kanpe lwen vrèman gen rezon. Misyon m ap gen pou ou a man, se elimine boukan dife. Sa w di a vrèman rezonab. Men tande non. Mwen Sabine. Sabine? Ya. Sabine krazèt fwaye a. Kilès ki krazèt fwaye a? Sabine! Jodi a Sabine krazèt fwaye. Non sa Sabine mete m. Non monchè, mande Sabine. Jodi a kote Sabine mete w? Se pa vre? M sonje fòmay de nouvèl etidyant m gen kounya, ti bagay resan, èske w konprann, m ap jere yon fason. Ah! Ou nan jan de bagay sa yo toujou Ronald? Bon sa w vle m fè Rodriguez? Men li kite yon vid nan men m, Elsie pa ka konble l. Ah monchè, kot telefòn ou, ou va gade pou wè sa kap pase sou rezo sosyo yo la. Sak pase? Yon bon sòlda k tonbe wi. Ki sòlda k tonbe la? Monchè, ti boukan, ti boukan tonbe. Boukan dife? Boukan dife tonbe. Oh. Kòman boukan dife fè tonbe la? Pral montre w men. Al gade sou entènèt la wi. Men ni bòs. Asireman kèk erè misye fè. Ah wi. Bon, m tande de rimè k ap pase, m tande se yon bagay pwofesè. Ou konnen nèg sa yo toujou gen dil y ap fè anba anba, moun pa konnen. Kòm nou nan lari a, fò n jwenn tras lanmò misye. Men misye te kòmanse cho tou wi. Misye te twòp cho. Bonswa. Freo, kòman ou la? M anfòm wi. Yon bagay m vin esplike w wi. Sa w vin esplike m nan Beatrice? M kwè m di w lèl sa yo pa pou ou, piga w pase la, piga w vin la. M rele w nan telefòn m pa ka jwenn ou. Ou rele m nan telefòn ou pa ka jwenn mwen? W ap tann mwen cheri. Yon bagay m vin esplike w, vini non m esplike w. Kisa k gen? Ou mèt pale. M mèt pale? Wi, ou mèt pale. Sòlda wi. M sonje pwofesè m t ap esplike w lan, Pwofesè Ronald ki nan fakilte a? Pwofesè Ronald, wi, sa k pase? Dènyèman, pwofesè Ronald envite m sòti. Kounye a la menm. Beatrice, w ap di m yon bagay, met men sou ou pou di sa w ap di a. M sòti ansanm avè l, li met men sou mwen, li vyole m. Donk, m oblije èske w konprann bagay yo deja? Alò, Elsie pa kapab konble vid Mirlene nan, ou oblije kontinye. Se pa fòt mwen, m oblije. Ah, se detounen w ap detounen etidyan yo nan travay yo, wi. Antanke pwofesè, wi. Pa fòt mwen, donk yo bezwen nòt. M ba yo pou nòt la, èske w konprann? M oblije sèvi. Epi, m pa vle w pale de tifi a konsa ankò, tande. De kiyès? Sabine? Ya. Sa Sabine genyen? Sabine se pitit mwen li ye. Se ou wi? M ta vle serye wi. M ta vle serye? Sabine se pitit li. Ya. Pitit mwen Sabine ye. Nan ki fim li se pitit ou a? Kòman nan ki fim? Non, sou ki chèn m pa ka konprann kòman fè se pitit ou. Bon, m di w Sabine se pitit mwen, w di m nan ki fim li ye. Serye, Rodriguez. Kòman m genlè anvi serye a? Pran men w kounya lè w ap pale de Sabine. Talè, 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 talè. Pwofesè Ronald swadizan vyole Wi. Beatrice, sè JL. Kounya la menm. Beatrice, ou si sa w di a? Tout bon, e pa manti m ap ba ou, se serye wi. Ou konn kiyès m ye? Poukisa pou m ba w manti a? Talè, ou konn kiyès m ye? Wi. E pa manti m ap ba ou. M rele l nan telefòn, li pa vle pran apèl mwen, l ap pede ban m presyon, l ap pede pale anpil. Talè, talè, Beatrice. Ou pa t nan okenn relasyon ansanm avèk li? Non. M pa ka jwenn nòt mwen, m di l sa, li di m konsa, ebyen oke, vin kote l, l ap jere sa. M al kote l. Lè m rive, e men l met sou mwen. M ap di l non, li met men l sou mwen kounya. Beatrice, met men sou ou pou pale pou di m sa w ap di m nan. M pa wè règ mwen. Ou ka di m a kiyès ou fè l? Ha bon! Ou ta renmen konnen kilès ki manman Sabine? Byen antandi. Sa se yon long istwa. Ebyen, m ap tande w. Talè, talè, talè. Alo? Oh, kòman w ye trè chè? Lontan sa nou pa pale wi, sa pase? Wi, nou ka pale wi. Kisa? Men kòman sa fè fèt? Men, m pa t okouran de nosyon sa non. Sa l te genyen? Non, non, non. Talè, talè, talè. Non, ale twò vit nan sa w ap di a. Talè pran san w. Men fòk m degaje pou m vin la kounye a. Non, ou pa ka fè l dèyè m. Kòman sa pou fè l dèyè m nan? Mwen m se yon moun responsab li. Non, fò w retade l. Ok, gade sa m ka fè. Ok, dakò. Ok, m ap degaje m fè le nesesè rapidman epi m ap sou lè lye. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, orevwa, mèsi. Ronald, sa w genyen, sa w genyen? Men w resevwa yon kout fil la, ou chanje konplètman, men sa k pase? Mirlene, Mirlene mouri. Kisa? Men, kisa l te genyen? Sonje m ap di w ke m pa wè Mirlene, m ap chache Mirlene. Mirlene, sa m aprann, li al an pwovens, se pou mwen m pa menm okouran. Epi nan akouchman la, e li menm, e pitit la mouri. M pa ka rete, donk m oblije. Nan ka sa, fòk se aprè pou nou pale. M pa ka esplike w li kounye a non. N ap pale. N ap pale, ok. Pwofesè Ronald. Sa w fè gongon menm, sa w vin fè la ankò? Kote m pran gongon an? Paske ou pa konn sa w te fè? Mwen t pale avè w dènyèman menm. Sa w te di? Ou pa t di m anyen serye non, ou pa t ban m yon bon rezilta non. Kisa m pral fè mwen menm? Pa anmède m! E konsa? Ebyen oke. Epi vouzan pou ou ankò. Ebyen oke. Chèche papa pitit ou menm, nève m twòp menm. Oh, konbyen radòt mesye. Mesye, sa m gen avè nou? Sa m gen avè nou? Tanpri mesye, pa Fèmen dan w. Sa m gen avè w menm? Poukisa w banm kou? Fèmen dan w. M pa wè règ mwen. Fèmen dan w. Sa m gen avè w menm? M pa rekonèt ou pa. Kite m ale non mesye tanpri. Pa tiye m, pa tiye m mesye tanpri. Fè m gras, m gen madanm mesye, m gen responsabilite. Ou konnen w te gen madanm ou gen pitit e kòman w te aji? Padon mesye. Tire misye. Non, non mesye pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Tanpri pa tiye m mesye, tanpri mesye, tanpri pa tiye m, pa tiye m. Li pa ka fè w kriye, li pa ka fè w bliye, li pa konn feblès ou ak fòs ou. Menm lè w ta wè w fache, li ka fè ou souri, souri, souri. Lavi a gen revè, lè w pouse w pi mate w. Gen resipwosite ki ka fè w.